Boss Benz, yon ti kout pale avèk Boss Benz. Sa ke n pral di an trè enpòtan. Mwen menm, mwen se Jerry, madanm mwen se Bed. Nou menm sou rezo sosyal, nou pa reyaji menm jan ak tout moun. Nou gen metòd nou, fason ke pou nou reyaji, pou nou asire nou ke sa ke nou pral di, se egzakteman sa. Yèswa, Boss Benz touye tèt li, rele nou nan telefòn, epi li fè 8 minit ap pale avèk mwen kote ke li vle mande yon padon piblik. Men m pa t ap gen pwoblèm ansanm avèk sa. Sa ki pèmèt ke mwen dakò, se paske se meyè metòd pou m itilize pou m konn kiyès misye ye totalman. Pafwa ou kapab pale w de yon moun, yo kapab di w men kisa moun nan fè. Men gon pawòl ki di, saj la tande. Lè saj la tande an, se pa pou l ka tande pou l obeyi ak sa ke w di, men tande pou l ka konn kiyès ou ye. Se lè w pale, m ap konn vrè vizaj ou. Sensèman, se premye fwa m wè ke demon tounen moun. Se premye fwa ke m wè dyab tounen moun. E mwen dekouvri l nan Boss Benz. Èske w konnen pi gwo bi misye se kreye yon dezakò nan pawòl li? Non sèlman l ofri lajan, depi anba live mwen l ap di èske m gen zèl. Li rele nou, fè gwo pwomès, fè konnen l se gwo moun, e li menm, li gen gwo moun avèk li, e teknikman, li pale pou fè konnen ke se Bondye ki voye l sou nou menm, paske gon misyon, gon bagay ke n pral fè. E fason ke l ap pale a, epi tou vann frè Gab mal. Monchè, sa vrèman tris. Èske w konnen mo demon avèk mons lan, se lòm ki envante l pou yo ka montre w ke gen yon èt ki siperyè, ki fè plis mal ke yo menm? Men non. Lè ke w ap pale de yon demon, ki atribi demon an gen ladan l ke lòm pa fè? Lè w ap pale de yon mons, kisa mons lan fè? Di m kisa lòm fè k pa monstriye? Kisa k pwouve ke demon pi mechan ke lòm? Ou rann kont, vrèman vre, se lòm ankò k demon an. Se tris. Sa frè Gab gen avè w, sa l fè w? Dènyèman m ap gade yon, e talè m sot ap gade yon videyo kote ke w ap pil chèn ou nan kou, bleng bleng ou, linèt ou, w ap atake yon jèn konsa pou detwi l. Ou sèlman ap gade, ou wè ke nou de koup sa yo ansanm kapab pwodui gwo bagay, briye, enpakte. E pou w kite, se pa yon kesyon de dyab. Antanke demon ou parèt pou detwi yon bagay konsa. Mwen vin di w Boss Benz klè, lajan pa achte nou menn. E kolaborasyon, lanmou nou gen avèk frè Gab, madanm ni, se yon bagay ki fèt natirèlman. Natirèlman. Pa panse ke Jerry Bed nan konsèy se negosyasyon lajan. Men non, se lanmou ki konekte nou, paske nou gen yon misyon. Kanta pou ap ofri lajan, gen moun dèyè w, sesi sela, si se sa n t ap chèche, e pa moun tankou ke n t ap pran, paske n t ap pè pou imaj nou. Men mwen dekouvri lakay ou, Boss Benz, ou mechan anpil menn. Ou mechan anpil. Se sa k fè ke, si toutfwa ke w ta vle demanti sa ke m di an, ou kapab toujou di m vin a prèv. M ap vin a prèv kote ke ou ofri m lajan, ou ofri m opòtinite, ou ofri m relasyon. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen. E se teknik sa ke nou menm nou t ap itilize tout lè n ba w lese pase a. Anpil moun, Jerry ou pran Boss Benz nan live ou men non. Ou pa dwe nayif lavi. Emosyon pa dwe fè w pa konn kijan pou w itilize teknik. Fòk nou te gen ase prèv nan men nou, ase agiman pou nou pwouve piblik lan ke w anndan w pouri chanpyon. Se premye fwa m pale ak yon moun pou m pa mande madanm mwen, depi maten kijan m ye Bed? Sombre. Èske m ko manje la? Non. M poko manje? Se premye fwa sa rive m. Paske m gon enèji ki tèlman negatif. E anplis de sa, se non Bondye ke w ap still itilize pou montre se Bondye. Lè ke m ap pale avèk ou, m ap di w, Boss Benz, men si se Bondye ki vle w, poukisa padon pa ka vin anvan? Poukisa w pa ka fè yon padon jeneral? E gon kote ke m fè w konprann, konnen ke mwen lwayal. Lè ke m wè lè m zanmi yon moun, se zanmi m zanmi l. Ti makak, ti òf, sa w pa fè n pè bòdè. Ok afè bagay, ou menm, ou menm, kiyès ou ye pou ap ofri m pati politik? Pou ap vin, non sèlman nan live la ou di, majistra sa k gen la epi nan, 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 lè ke n ap pale, ou tou menm te di w majistra, m pa konn poukisa ke m di, men Bondye konn sa ke l ap fè monchè, m gen moun dèyè, pa gen anyen k di w. Ou, se, wè sa, si Jerry Bed pa t genyen l, nou t ap gentan dewoute deja. Yes. Nou te ka pi lwen, wi, men nou t ap vann yon lòt imaj. Ou wè sa ke n ap vann sou rezo sosyal la, chanpyon. E fòs. Li s on konviksyon. Nou stabilize n emosyonèlman, n stabilize n nan chwa n. E w ap wè nou pa moun k ap kouri kolabore pasi pala avèk moun. Lè ke w wè mwen avèk boul grenn mwen konekte ki se Frè Gab, sa se yon bagay ki fèt natirèlman. Pa gen moun k ap vin kraze, kreye divèsyon, brother. Men Boss Benz, m te kite w. Ou panse ke w ap fè sa w vle pandan se tan w ap fè sa m vle. Ou panse ke w pral manipile m, mwen manipile w jan ke m vle. Yon fason pou m montre piblik lan kijan w mechan. Misye mechan. Sensèman, sensèman, ou pa ta sipoze moun ki menm gen yon kont rezo sosyal. Se paske Ayisyen tolere w. Paske w se yon destriktè, man. Ou viv de mal, ou nouri de san w tankou vanpi, brother. Sa yon moun fè w? Kisa l fè w pou w vle detwi l konsa? Kisa lòt fè w? Vrèman vre, si w te gen yon kè k ap mande padon, se pa mwen w t ap vin mande padon. Ou gen twòp moun ou fè mal. Notre frère, frè Luckson, ou fè l mal. Frè Gab, ou fè l mal. Men non! E lè w panse ke w pral itilize nou kòm yon pon pou lave tèt ou, ou pran nan cho. Pase pandan m yon komedyen m itilize sa. Moun ki konnen m, konnen m se yon estratèj. Vizaj nou ka wè vizaj nou parèt inosan. Men n konn sa n ap regle. Nou konn kiyès nou ye. E m te di frè m, frè Gab, ret tèt frèt, m konn sa m ap jere. E m gen ase prèv, ase agiman ke w ofri nou kòb pou nou divize avèk frè Gab. Ou ofri nou lajan, ou ofri nou opòtinite pou nou rayi frè Gab. On konprann ke se ou menm Bondye met sou wout nou. Tèt ou gèlè pa dwat. Nou gen ase konpreyansyon. E sèvitè Bondye nou ye. E Bondye gentan mete nou sou wout nou. M pa di Bondye pa ka voye yon lòt moun non, men Bondye ban nou kapasite pou n fè tout sa n sipoze fè. Chanpyon, Boss Benz, m konseye w brother. Repanti man. Sa w fè a pa bon man. M pa konn sa w ye. Ou ka rete yon bon maten w wè w gangan man. Paske w chèche twòp bagay man. E m ap tou pwofite salye pastè Malory. Pa gen pwoblèm, petèt se levanjil ke w ap preche. Men lè ke w jwenn jan de sitiyasyon sa yo, sitou de seri de nèg sa yo, entegre w ladann, ki se Boss Benz, monchè, sa w fè a, ou ka pa rann kont sa w fè a, men li vin parèt trè mal. Paske Boss Benz pa ap eseye preche levanjil. Li sèlman rayi yon moun. Li sèlman ap eseye detwi frè Gab. Se lide a sa. Imajine w moute nan live pou w fè konprann ke se pa t anyen. Eske sa ke m pa ka di l peche, m pa ka di l pa peche. Men nan menm videyo ankò ou fè konnen ke li pa bon. Se pou montre w ke se ke ou rayi l. Se pa yon kesyon ou vin mande Jerry Bit padon, ou fin fè l piske n te la, ou itilize yon estrateji, ou santi ke nou pa ta sipoze nan moun ou bezwen detwi an. Kounye a w di konsa ou pral fè yon bagay pèsonèl avèk nou menm. Nou menm ki gen may, nou louvri pòt la ba ou, epi tout moun, e tèl bagay, men non! Pyeje n ap pyeje w, e nou pyeje w chanpyon. Ou pran nan pyèj la, nou gen prèv, nou ka poko vle vin avèk prèv, men si w gen kran, si w santi ke ou pa t eseye tante nou avèk lajan pou nou trayi frè Gab, pou nou trayi madanm ni, pou nou trayi kolaborasyon, pou montre w ka ofri nou plis ke sa Bondye ofri nou ansanm avèk koup sila, vin demanti m. E kounye a w ap mande m prèv la, mwen menm m ap parèt avèk prèv la pou m di men kibò, men kibò. Guys, mwen se yon komedyen, mwen la pou m fè nou ri. Men nou pa egare. Frè Gab, chanpyon, mwen renmen w anpil. Se sa frè w t ap eseye fè pou l pyeje misye, pou l kwense misye. Piblik la, Ayisyen, jenès la. Boss Ben. Wè lè misye ap kanpe l ap di moun se danje kansè, kansè, se sa ke li al eksprime menn. Se sa k anndan misye al eksprime. Li pa ka di otreman ke sa. Ou konprann? Se sa panse w ba w. Ya, se sa, se li k sa. Se sa k anndan w. E mwen menm si m te gen pouvwa, Si m te gen pouvwa pou m te kapab efase w sou rezo sosyal, m t ap fè l. Ou konn poukisa? Moun pa konn mechan konsa. Premye fwa m wè dyab tounen moun. Premye fwa m wè demon transfòme an moun. Kisa frè a fè w? Malgre ke mwen di poukisa w ap mande padon, ou pa ka mande yon padon avèk frè Gab. Poukisa w pa ka fè yon padon piblik? Se pa sa k enterese. Non monchè, pa non frè Gab ankò monchè. E nou de a, nou gon bagay monchè. Mwen menm ou wè la, mwen menm ou wè la, m gen emisyon tèl kote. Mwen menm ou wè la, m ka tèl bagay, m ka tèl bagay. Yow! Ti bagay sa pa ebranle nou non menn. E pa ou k mennen nou la non frè. Pa fè sa, pa jwe avèk nou Boss Benz. Monchè, dezole menn, ou te ka pa t panse ke m te gen tout kapasite sa pou m jwe jwèt sa avèk ou. Men m fè w panse ke w ap fè sa w vle pandan se tan w ap fè m sa w vle. M ap fè w fè sa m vle. Pandan w vin nan live la w ap tèl bagay, w ap voye moun vin voye ti kado. Non monchè, teyat, ou wè m pran pòz ti rilaks mwen m ap ri, m pa ri vre. M konn kijan m pral pran w. E jodi a w ap wè m pale nenpòt 25 minit avèk ou m ap gade ideyoloji w e m vrèman wè ou mechan anpil chanpyon. Ou mechan, ou pa gen yon tyè imanite nan ou menm. Ou pa gen yon pousyè Sentespri nan men w. E pa gen apèl san repantans brother. Ou bezwen repanti avan w pale de mòd apèl ou sa a. Petèt se yon prank. yo pran w nan prank, brother. Mèsi.